yon manm isi a, pou kè w ap sote. Pou kè w ap sote pou kowonaviris. Tande sa m di a, pastè? Pastè Guy, di pèp Nazon an sa pou mwen, kontwole yo. Tout pastè k ap tande, m tande yon moun w ap plenyen de kowonaviris, m ap sanksyone w pou sa. Pou manque de la foi, d'avoir connecté à le monde ou pa konekte avè m mwen menm. Fè ti ansanm, m ta renmen w, m ta renmen w kanpe met men w nan pòch ou sou viris la, sou kowona a. Fè bwòdè w. Ou menm, si w pa gen pòch, men ou menm ki fanm mete men w nan tay ou. Fè bwòdè w sou kowonaviris la. Nan non Jezikri m ap fè bwòdè m. M pa gen kè sote. Non. Yè apremidi m reyini avèk bòd misyon mwen pou m di ke le message du gouvernement doit être respecté. E ke maten an nou pa fè sèvis. Lè m ap fè sèvis la, se 2000, 3000 moun ki la. E anvayi deyò a. Ou pa t ap ka antre la avèk machin. Ou pa t ap ka antre. Donk mentnan, pou m fè jesyon brebi yo paske m poko anvan, m rankontre yo pa peti selil, m fè yon inèdtan avèk yo nan yon sal, epi m voye yo ale. M motive yo, m voye yo ale. Dakò? Le commissaire du gouvernement maten an pase la kote m. Nou chita, nou pale, l vin salye m, epi m eksplike l. Jacques Lafontant. C'est mon fils, mon ancien fils dans la foi. Dakò, l pase la avèk tout respè, epi li antre, li wè legliz la fèmen. Dakò? Men, m te gen kèlke grenn moun nan sal, m ap lapriyè. Toutafè, nou menm, nou pa la di legliz la fèmen, men sa ka rive nou jwenn kèk de twa moun ki vin yo di yon bagay. Egzakteman. Nou pa di menm jan nou wè la, se sa nou wè nou. Ya. Nou pa wè la fè sèvis, nou pa di sa. Ya. Ok, ke Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bon travay.